Hello guys, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Monetization Tube, ok. Jodi a m pral montre nou kòman kapab achte sou Facebook, sou Marketplace. Se yon boutik ke yo mete an liy, kèlkeswa nan peyi ou ye a, ou kapab achte nan peyi a. Depi gen livrezon, y ap pote l pou ou lakay ou, oubyen ou kapab chèche bagay la epi kote moun nan ye a, l ap ba w adrès li pou kapab al dèyè l. Ou menm ki Sendomeng, e m al montre w jodi a kòman w kapab achte an liy. Lè w rive, w ap pran bagay la, w ap peye l, oubyen y ap pote bagay la pou ou lakay ou. Depi gen livrezon, y ap jis di w, w ap bay yon ti kòb, swa yon 100 pèso, yon 200 pèso, pou kapab pote l pou ou. Sa va depan de sa w achte a. M pral montre nou kòman w kapab ale epi pou w kapab achte sou boutik sa ki se Marketplace. Ann ale. Ou ale la, kote ou wè ti kay la la, w ap klike, oubyen ou prale nan 3 ti trè sa la, epi w klike, w ap wè make Marketplace, Marketplace. Ou ale la, epi lè w rive, ou wè tout sa, yo ba w yo a tout pri. Sa se kachnen ke yo rele mascarilla. Isit an espanyòl, sa se tenis, tout sa, sa se mikwo pou youtubè, sa e ton biz, tout sa. Ok, imajine w ki ta bezwen yon tenis, pou kèlkeswa. M annik ale la nan ba de rechèch la, make tenis, make tenis, epi m voye l ale. Kounye a la, sa va depan de ki tenis ke w bezwen an. Se Jordan tout sa, ou make tenis Jordan. Jordan li moute, m voye l ale. Epi ke m chèche, ou wè tout pri yo la, ou wè pri. Kounye a la, pa egzanp, sa va depan nan ki zòn ou ye. W ap gade nan zòn ki pi pre w. Imajine w si w rete Santiago, w ap chèche yon moun ki, w ap chèche moun ki tou pre w ki nan Santiago. Si e nan kapital ou ye, w ap chèche kote nan zòn nan kapital, kote ki pi fasil ke w ka jwenn li. Pa egzanp, si w ta nan Santiago epi w renmen tenis la, ou wè 2330, w ap annik klike la, epi w ale la, ou seleksyone sa, ou klike sou anvwaye a, ou voye l ale. Kounye a la, moun nan pral jwenn mesaj la. Moun nan pral jwenn mesaj la. Yon fwa ke moun nan vin jwenn ke ou mande l èske li genyen l, la se pou mande moun nan èske l toujou genyen l, èske tenis sa disponib. Yon fwa kounye a m pral ouvri konvèsasyon an sou Messenger mwen. M ale sou Messenger, kounye a la, kounye a la, cet article est-il toujours disponible? Sa se yon kesyon ou mande moun nan èske sa l genyen an toujou disponib. Yon fwa ke moun nan nan yon ti tan disponib, li wè konvèsasyon an, l ap reponn ou imedyatman, l ap di w wi oubyen non. Epi kounye a la, w ap ka negosye avè l kòman m ap fè jwenn li, epi èske se m ki ka vin dèyè l oubyen w ap gen posiblite pou pote l pou mwen. Ebyen guys, se sa ke m te vle montre nou, kòman w kapab aprann, ou ka rete lakay ou, epi ke yo pote tenis lan pou ou lakay ou, kèlkeswa sa w achte a, yo pote l pou ou lakay ou, san w pa deplase. Pa bliye si w te renmen videyo a, guys, ban m yon like. Si w poko abòne a chanèl la, fè sa yon fason pou w kapab ankouraje chanèl nou an grandi pou w ka jwenn plis videyo. M ale guys, n a kwaze nan lòt pwochen videyo. Baww.